Sa k ap fèt? Ou anfòm? M salye w espesyalman k ap gad videyo sa nan lè sa. Ou enpòtan pou nou. Chak jou n ap chèche kontni pou n pataje avè w pou nou kapab toujou rete konekte. Wi, jan w wè l la, ou gen dwa sa, ouvè kò w, ou menm ki antre sou pwogram Joe Biden nan, ou mèt ouvè kò w nan peyi a, ou gen dwa sa menm jan avèk tout ameriken genyen. Pa fèmen kò w, fèmen kò w pou di a peyi moun pa peyi w, ouvè kò w, ou gen dwa w menm jan avèk tout ameriken nan peyi a paske w antre legal e ou gen dwa sa. Ou gen dwa sa menm jan avèk tout ameriken. Avan n kontinye pou n di w ki dwa w gen, pa bliye abòne avèk kanal la, pataje videyo yo, like videyo a pou YouTube ka wè l enteresan pou l kapab montre tout zanmi nou yo, tout pwòch nou yo, tout fanmi nou yo, afen ke nou kapab avanse. Ou gen dwa avèk gwo towo sa wè k parèt la, ou gen dwa avè l. Ou menm k ap gad videyo sa aktyèlman la, ou gen dwa avè l. Towo sa wè k parèt nan ekran la, ou gen dwa avè l. Ouvè kò w paske ou se youn nan moun ki rantre legal nan peyi a. Ouvè kò w paske ou gen dwa sa. Ou gen dwa pou travay kèlkeswa kote w rive, kèlkeswa kote w ye nan peyi a, kèlkeswa antrepriz ki gen nan peyi a, ou gen dwa pou travay ladan l paske w rantre legal. Ou panse m manti avèk sa m ap di w yo? M pa manti. Se USCIS ki di w sa. Se USCIS ki pwouve w sa. Se pa mwen menm ki envante yon bagay. Ou menm ki rantre sou pwogram pawòl Joe Biden nan, ou gen dwa sa avèk kat travay, ou travay legal. Se pa tout moun ki gen dwa sa. Men ou menm espesyalman ou genyen l paske ou rantre legal. Si w kwè m manti, rale telefòn ou avè m. M pral montre w ke m pa bay manti. Rale telefòn ou avè m. Ou kwè si w rantre Etazini la, se paske w gen yon kont nan USCIS deja. Se sa k fè w rantre Lèzetazini. Ebyen, ann al avè m la. Ou menm, si w panse se pa vrè, ann al avè m. Rale telefòn ou, rantre sou kont USCIS ou a. Ale sou Google, rantre sou USCIS, nou pral rantre ansanm la. Nou antre ansanm la sou USCIS. E m pral antre sou kont pa m nan la. M ale la, tout moun konn rantre sou kont yo la. M rantre sou kont USCIS mwen an la. E m rantre la. Mande m email mwen, m met email mwen, m mete modpas mwen. M antre sou kont USCIS mwen an la. Yo voye yon email ban mwen. M pral nan email mwen, mwen pou m jwenn kòd la. M antre la nan email mwen, m pran kòd USCIS mwen an pou m kapab mete. Sa se kòd mwen an la. M kopye kòd mwen an la, epi m al mete l otomatikman nan USCIS mwen an la, m kole. Epi m fè submit, m rantre la. M pral montre w ke USCIS di w sa, se pa mwen ki di sa, se USCIS ki di w gen dwa, ou menm ki rantre sou pwogram Joe Biden nan, pou gen kat travay ou alèz. Se prepare dokiman w, prepare pyès ou, pou kapab al depoze. Si w pa ka fè l pou kont ou, se jwenn yon ajans ede w ranpli fòmilè a. N ale la, n ale nan file a form online. Ou antre la, m pral montre w ke USCIS menm ki di w sa, se pa mwen menm ki di w sa. Ou wè la, nan espas sa la, m pral chèche youn nan fòm pou ranpli, pou kapab genyen dokiman sa, li rele I-765. Wè, I-765, Application for Employment Authorization. Se fòm sa pou ranpli pou gen dwa avèk kat travay, avèk papye travay nan peyi a. Dokiman sa li pa pou tout moun, men ou menm espesyalman li pou ou, paske ou antre legal nan peyi a. Si w gade la, w ap wè kisa l di w la, di w tout moun la, tout moun ki antre sou pwogram Joe Biden nan ki se pawòl, ou genyen dwa w pou kapab rive Lèzetazini, jwenn kat travay ou, pou travay alèz nan nenpòt konpayi, nan nenpòt antrepriz Ozetazini. Ou pa t konn si w te gen dwa sa? Ebyen, jodi a ou aprann ke w gen dwa sa. Prepare dokiman w, nan yon videyo nou pral montre w ki dokiman w ap bezwen pou prepare w kapab gen kat travay ou nan jou k ap vini la, pou kapab travay legalman nan nenpòt konpayi Ozetazini. Se videyo sa n t ap pataje avè w jodi a. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Pa bliye pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou. Li menm tou li kapab aprann yon bagay e konnen ki dwa l genyen paske l rantre legal Ozetazini. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!